bezwen sovtaj e m te bezwen ale pou m te mennen bebe a ale. Lè m rive nan wout, bon, m pa wè pa ki mwayen, yon kòd ki sòti devan tèt flyboat lan. Bon, ekskize wi, moun yo, nou konnen yon ti jan difisil pou l pale fò, moun yo ta swete tande w pi fò, m pa konn si w ka fè yon vye ti jefò pou ou ta pale pi fò, li posib? Paske nou konnen li pase anpil tan, anpil tan, e paske m kwè se a 10 è maten an yo rekipere w, pa vre? Wi, depi a 5 è, m fè nwit lan sou dlo, e a 10 è yo jwenn mwen nan maten. Ok, ou mèt kòmanse, ou mèt kòmanse kounye a trase fè a pou nou. Wi, kounye a, bon, tout sa ke ou fè neglijans kapab pote danje. Men, sof ke m a bebe a nan men m, bon, nou derape, lè nou rive, m pa wè pa ki mwayen kòd sa te pase nan tèt flyboat, pase soti sou tèt flyboat lan pou l ale tonbe nan motè an. Kounye a, amwens ke moun ki te sou motè an, kounye a li di pou kapitèn lan, pou kapitèn lan kite lòt 2 motè yo ap mache, kounye a li di non fòk li etèn, etèn li kounye a bon. Lè l etèn li, flyboat lan, bon, se sa m wè ke m pale. Te gon boutèy nan bouda l, boutèy lan tou tonbe nan dlo. Patnè ki sou moto a, li rele l vin gade, li pa okipe l menm. Apre sa m pa wè si l moute, si l desann. Kounye a, bon, lè m wè moun ap, lè flyboat lan koule, tout moun nan dlo, bebe a ki te nan men m. Kounye a, men sa ke m fè, gon gwo dam ki pase l pran l nan men m. Kounye a, pandan ke l pran l nan men m, kounye a, mwen menm li di konsa li p ap mouri pou kò l. Kounye a, mwen oblije koule dèyè li, m pran bebe a. Pandansetan ke m pran l lan, kounye a ke m pase moute ansanm avè l, m gen rezistans fasil, m kenbe l anlè nan yon ponyèt. Kounye a m jwenn yon patnè ki gen yon doum, pandan ke li gen yon ti doum ki te gen gaz flyboat lan ladan l. Kounye a ke mwen di l kenbe l pou mwen, gon lòt demwazèl k ap rele lòt mesye yo, e kapitèn lan, li pa okipe l menm, l ale pou kò l. Li pa fè okenn entèvansyon pou l ta sove yon grenn moun. Se moun ki te sou motè a ki ap fè entèvansyon. Kounye a, brèf. Bon, alò ke pandan se tan sa, kounye a m vin jwenn yon demwazèl ki ap naje sou yon galon. Li di moun yo, Mezanmi, nou mèt mete m nan mitan nou senpman, m ap santi m gon kouraj, m ava rive jiskaske yo vin dèyè m nan mitan dlo a. Kounye a, lè m wè l ap di sa, konsyans mwen repwoche m. Kounye a, m bay patnè an kenbe bebe a mwen. Kounye a, m rele l, l ap mache kontre ansanm avè m. Kounye a, m pran l, li te gen yon woud sou li. Mwen oblije fè l retire woud lan. Kounye a, mwen mare woud lan nan de doum yo. Bebe a nan men patnè a, sou do patnè a. Kounye a, patnè a retire senti, m pran sentiwon an ki nan senti l lan. M pran sentiwon an ki nan senti l lan, m pase nan senti pa m. Kounye a, m mare toulède nan do m. M te pase men m, m te pran yon sak sandal. Devenn pou mwen, li debouche. Kounye a, m tou bay vag, m santi fòs mwen, m ka, wi, m santi fòs mwen, m ka naje. Kounye a, bon, m naje ale, men sa pase depi a 5 è, 5 è, 5 è 35. Nan aprèmidi. Nan aprèmidi, a 5 è 35 sa pase. Kounye a, pandan ke sa pase, bon, kounye a n ap pwolonje ale, pwolonje, pwolonje, pwolonje ale. Kounye a, m pran 2 moun yo, m al ansanm avè yo, jiskaske, bon, m di yo, yo mèt, yo pa bezwen pè, bon, si toutfwa ke nou gon bagay nou kenbe, mwen menm m gentan santi fòs mwen, m ka naje ansanm avèk nou, kote nou bout, n ap bout. Men m konnen kanmenm, kanmenm m ap sove mwen menm, e m ap sove lòt moun yo tou. Bebe a pa gen okenn pwoblèm, chak lè. Chak lè yon briz tou vini, vin pran nou, devenn pou nou, kouran ap malmennen m, m a yon kòd ki nan senti mwen. Kounye a m ap rale moun yo pou m wè sa m ta fè nan nwit lan. Sa pase a 5 è 35. 5 è 35, yo vin jwenn nou jis a 10 è nan maten, yo vin jwenn nou. A 10 è nan maten, men sa pase nan mitan lamè a pandan ke nou prale Lagonav. Kounye a, y al jwenn nou jis pli ba Pyè Payen, lam nan, e kouran lamè a mennen m ale ak 3 moun yo nan senti m ap naje ansanm avè yo. Men, Bondye gran, youn pa gen okenn pwoblèm, men moun yo gentan ale, bebe pa gen pwoblèm, moun yo pa gen pwoblèm, mwen se mwen ki la toujou. Bon, sof ke se manm mwen yo ki fèb paske m pa t gon bagay m te ka kenbe pou m te ka pran yon ti asiz sou li. ponyèt mwen, pye m, tout ap fè m mal. E mwen menm ankò, gon lòt patnè ki te bò kote nou an, atout ke n ap fè entèvansyon, entèvansyon m ap fè pou yo, se lè ke dlo an frèt, m ap, yo pran kranp, mwen menm, kòd la, tout kòd la nan senti mwen, bouch mwen pa ka rive dèyè pou m ta mòde yo, m oblije foure zong mwen anndan pye yo kote kranp lan ye a, m blese yo, kounya m bagay. De menm bebe a, bebe a li menm, li te pran yon kranp tou, men m pa blese bebe a non, kote l ye a, m manyen n a yon fòs, kounya kranp lan ale, kounya li pe. Kounya m chache de mwayen pandan ke l sou domisi a, yon briz vin vante, kouran an prale nou, bon e dlo a k ap mennen m ale, m fè anpil eksè pou m ta teri mouri men malerezman ke Bondye pa t ban m chans lan, se Pyè Payen, espas dizè yo jwenn nou nan dlo a pandan m pral antre Pyè Payen, kounya yo tou pran m, yo vini la ansanm avè m. Gen yon, gen bò, m pa konn si l posib pou ta moutre moun yo, ban m fè yon ti vire kamera kounya. Pou ta moutre moun yo kote ke, vwala, sa se kote, se kisa ou genyen la menm? Kisa ou genyen la menm? Sa se kòd m te pase nan senti m nan pou m te kapab naje avèk moun ki te sou do m yo, avèk bebe a. Vwala, li, sa se kote, sa se kote, raple m non an ankò? Jach. Jach, wi. Jach Casimir. Jach Casimir. Wi. Ok. Jach Casimir, se la. Kote nou wè la, se. Gon lòt kote ankò. Alfèt, gon lòt kote la. Sa se de kote. Sa se kote li mete kòd la. Sa se kote li mare kòd la nan senti l pou l te kapab sove lòt moun yo. Men kòm 3 moun sa yo, kouman w pote yo? Paske li pa fasil, li pa fasil. Bon, men kòman ke m pote yo. Mwen menm yo te gen. Kounya pandan ke lè bagay lan koule an, kounya yo fè entèvansyon, yo chak lan pran yon doum, yo pran doum nan, men matmwazèl lan li menm li pat gen ase de fòs pou l te ka naje ale, pou l ta rive atè, kè m fè m mal, m wè l ap rele lòt moun yo pou yo ta ede li, li di li mèt mete l nan mitan yon senpman, l ap gen yon kouraj. Men mwen menm, konsyans mwen ki te repwoche, m pa t vle kite l pou kò l, m te oblije al pran l. Men Bondye ba nou chans lan, m reyisi viktwa kanmenm. Kòman w viv nwit sa a? Nou te gen, kisa nou te gen abò a pou nou te manje, pou nou te bwè? E ou gen yon timoun nan men w anplis. Bon, alò ke, bon, depi nan maten ke mwen pa t gentan gen chans pou m t achte manje paske mwen te vle rive lakay mwen. Mwen te grangou, non plis mwen te swaf dlo paske m panse flaybòt la ap rive yon moman m ka achte tout swaf. Kounye a ke, pandan ke chans pou mwen, kounye a m jwenn yon sak ki gen 4 mango ladan l, m pran youn, m bay lòt 3 moun yo ki te abò a, yo chak la youn. Paske gen yon patnè k t ap naje pou kont li, men kote l pa kapab, m oblije m ba l asiz, m pouse li, poutèt pou n te ka rive ansanm. Kounye a, men lè n ap manje mango a, ou konnen lam lanmè, l fè gwo lam, kounye a li vin gen yon vye gou, e lestonmak mwen pa ka resevwa l. Men sa ke n te fè l, nou te oblije manje po mango yo. Jis nou manje po mango yo, nou chak la bwè yon gòje dlo lamè pou n te kapab sove tèt nou. Men bebe a ki te anlè a, patnè m te bay pote l sou dwoum nan, mwen oblije fè misye mòde l pou dlo lamè pa antre ladan l, epitou pou l ap mete manje a bouch pa l nan bouch bebe. Anfèt, gen plizyè moun k ap mande pou nou ta bay nimewo telefòn ou, pou nou ta bay non konplè. E aparaman yo genyen de jès ke yo ta vle fè avèk ou. Men kisa w te genyen nan men w pandan vwayaj sa a? M te gen 5 valiz nan men m, apre sa m te gen 2400 dola ladan l, nan pòch mwen. Pandan ke mwen koule, mwen pa ka di w ki kote ke l pèdi, si se lè m koule al sove bebe an l pèdi, paske li moute nan pòch mwen, pòch mwen pa t pòch a zip li te ye. 2400 dola m genyen ki pèdi. 2400 dola. Avèk telefòn mwen, lè dam nan di li pap mouri pou kò l, l ap oblije mouri a bebe a. Lè m koule dèyè l, m di, malgre m pa ka jwenn fongè lanmè a, men kote m ka rive, toutan m ka naje, m ap pran l kanmenm. E m naje vre, m reziye m naje pi vit pase l, men m pran l nan men l, m moute ansanm avè l, m tou leve l anlè. Leve m tou leve l anlè a, paske souf li, souf li vwaman kout. M pa t vle ke pou l te gen pwoblèm nan men m, pou m te nan plis cho, paske mwen menm m pa t gen anyen nan men m nan kannal la pou m ta di w pou m ta kenbe. M pa t gen anyen nan men m ditou. Kounye a m oblije al mete l sou devan patnè a sou doum nan epitou m mare yon kòd nan senti m, m ap rale yo ale. Kounye a, m jis bout de payen ansanm avè l. Ok, e ou se yon jèn, e ki laj ou? 20 an. 20 an? Wi. Vwala, e Jach, li gen 20 an. E kisa w fè pou w viv, Jach? Bon, jis mwen travay nan konntenè ansanm avèk yon kouzen m ki rele Eno. Ok. Nan konntenè ki kote Lagonav oubyen Pòtoprens? Monri, baz trelè a fèt nou ale dedwane l Senmak, baz trelè a Monri nou fè livrezon a domisil. E, men ou pa lekòl pou kounya e tou sa? Non, moman sa m pa al lekòl. Paske ane pase m te gaspiye yon kòb, ane sa te kòmanse pa t bon, sitou kote m lekòl lan, e se Dèlma 31, kay Marc André Souffrant, enstitisyon miks Marc André Souffrant, toujou, elèv yo toujou viktim, kounye a mwen menm m jis tou pa ale ankò. Donk vwala, e sitiyasyon peyi a ki lakoz ke ou te fè yon kanpe sou koze lekòl la. A 20 lane, m panse ke ou chaje ak avni. E pou kounya, M fè mekanik tou. Ou fè mekanik tou? Ya, m fè mekanik, mekanik moto. Mekanik moto. Ya. Donk, se. M se teknisyen tou, m ranje radyo, m ranje telefòn, ak plizyè lòt bagay. Se yon jèn ki chaje ak avni, ki boure ak talan yon lòt kote, e piske li gen plizyè metye ke li menm l ap viv, li konn kapab di pratike, pou l kapab viv sou yo, e pami yo mekanik. Wi, tou dènyèman, bon, pou byen di w, se fiyèl mwen, mwen oblije mare, paske madi ki te pase a, madi sa ki ta pral vin la, 8 jou, 8 jou, m panse ke m gen yon semèn edmi depi m te fè aksidan, m te tonbe sou tèt, dènyè vizaj mwen te kraze, m bay san nan nen, bon m potko al kay medsen pou wè m fè tout, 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 tout sakrifis sa yo pou m te sove moun yo. Enteresan. Se yon jèn ki chaje ak kouraj tou. Pale m de fanmi w enpe. Ou gen, alò, pou manman w, papa w, tou sa. W ap viv avèk yo? Non, m pa viv bò kote yo. Paske m reskonsab yon bagay pou yon kouzen m ki rele Eno Pènye. Ok, ok. Ok, pa gen pwoblèm. Ann fè yon ti kite enfòmasyon sa yo de kote. E èske ou pa, bon, pou kounye a ou pa gen telefòn? Non, telefòn mwen pèdi. Telefòn li pèdi. Men m panse ou ka pran sim nan, ou ka fè ranplasman. Bon, m panse sa. E, m panse ou kapab fè ranplasman. M p ap ka fè ranplasman paske kat sim lan pèdi, li te nan malèt lan. Ah, ok, ok. Sa vle di PUK, tout sa. Men m panse yo ka mande w nimewo ke ou konn konpoze sou li pi souvan. Brèf, sa ki pi enpòtan la pou moun yo, se ke yo bezwen konnen kòman non w ekri, epi yo bezwen gen nimewo telefòn ou, paske yo estime ke ou se yon ewo, ou se yon moun ki ta sipoze benefisye de plizyè bagay. Ban m wè si m gen, ban m fè w ekri non sou telefòn sa. Men abò a, gen anpil moun ki di pa t gen sovtaj. Pa gen. Paske lè yo di pran sovtaj, lè yo di pran sovtaj lan, lè yo ouvri pòt lan, bagay lan tou koule. Si te gen ladan l, li t ap oblije, yo t ap moute dlo. Pa gen yon grenn sovtaj. Men, pale nou de koze, paske si w soti nan zòn Ti Palmis, se sa? Zabriko? Zabriko, Bèlvi. Si w soti Zabriko, Zabriko m konnen pa gen lanmè nan zòn sa. Kòman w fè pou w te aprann naje? Pandan ke mwen te vin abite Ansagalè, m te lekòl nan Wesleyèn nan, esansyèl lèzaprèmidi. M te fè 2 zan lekòl bò isit lan. Men lèzaprèmidi, le dimanch, le dimanch m te konn al benyen nan lanmè, men manman m pa t menm vle, m te konn ale an kachèt. Ale m te konn ale an kachèt lan, men li ban mwen tou yon kote. Si m te koute l, m pa t konn ale, m t ap tou mouri ak tout bebe a lòt moun sa yo tou pa t ap sove. Ou te konn fè yon fason pou al aprann naje? Non, mwen konn naje pou kò m. Premye eksperyans mwen fè paske gon kote ki rele Sou Sèk, Sou Valiz, kote milat yo, lè yo sòti Petyonvil, yo desann Dekamewoun, yo konn lwe flaybòt la, yo vin benyen sou sèk lan. Kounye a te gen yon moman anbyans, men m te bezwen ale. Tout moun te peye flyboat pou yo t ale, m pa t gen kòb. Mwen menm m te oblije mete entèlijans mwen deyò, yo di m gen kouran. M panse ke si gen kouran, kote gen kouran e pa anlè ou pase, kouran an lage w desann kote w ap rive a w kanpe. E premye tranzaksyon sa m te fè. Men apre sa, se nofraj la. Se nofraj la. Bon, n ap kite le swen pou w kapab bay nimewo telefòn ou. E pou, vwala, li pral bay Jach, se konsa Jach? Jach. Jach pral bay nimewo telefòn li. Li pral ekri, ok, ou mèt ekri non la, Jach, epi pou nou ka fè moun yo ede nou. Alò, sa ki pwoblèm nan, sa m twouve ki pwoblèm nan, se paske n ap viv sou yon zile, Lagonav, tankou jan maten an m t ap di l nan, wi, li pral bay non l, li pral bay non l, men l ap chèche nimewo telefòn nan. Ok, Jach, nimewo telefòn nan, ok, nimewo telefòn Jach se 46. 46. 41 82 08. Voilà, ou pran li, ou pran l pi dousman pou moun yo ka gentan sezi. Silvouplè, pandan Jach ap bay nimewo a, m konnen m gen anpil zanmi la ki renmen la nouvèl. Ekri nimewo a anba live la pou nou silvouplè. Ekri nimewo a anba live lan. Non, ou mèt sèlman site, anfèt, di li, epi yon moun ap ekri l pou nou anba live la. Ale. Nimewo telefòn nan se 46 41 82 08. Ok. Bon, ban m redi l. Ok. M pa konn si moun yo gentan, ban mwen l silvouplè. Ban mwen l ankò. Pou moun yo, pou nou ekri nimewo sa pou nou silvouplè. Anba live lan pou nou. Se 46 41 82 08. Ekri l pou nou, nenpòt moun, ok, 46 41, Jonas Monrevil. Mèsi anpil, pa gen pwoblèm. 46 41 82 08, sa se premye nimewo telefòn nan. Men gen yon lòt nimewo telefòn ke nou kapab kontakte si nou ta bezwen pale a Jach. Jach, tankou jan m di an, se ewo. Jach Casimir, Jach, alò, se Jòch. Jòch Casimir. Ok, se J O, J O, n ap ekri pou nou silvouplè. J O S H. Donk se Jòch. Epi Casimir se C A S I M I R. M ap repran pou nou, Jòch Casimir se J O S H. Se Jòch. Epi Casimir se C A S I M I R. Ok, aprè nimewo a, m bezwen nou ekri non an pou nou silvouplè. Wi, se vre ke nou ekri nimewo a. Mèsi anpil. E non se Jòch. Se sa k fè m eple l. Se J O S H. Ok? J O S H C A S I M I R. Se Jòch Casimir. E li yon ti jan difisil. Ok, mèsi anpil Tama Bway. Tama li ekri l kòrèkteman. Mèsi anpil. Epi gon lòt nimewo ke nou ta, Jòch ap ba nou. Nimewo a se 49 11 51 30. Bon, m tou pran nimewo sa yo tou, piske m konnen gen anpil moun ki kapab pral mande mwen. 49 11 51 30. 51 30. Donk, tout moun ki vle fè yon jès a Jòch Casimir, nou kapab itilize nimewo ke l bay nan live lan. E Jòch Casimir. Mèsi anpil Max Louis. E mèsi a tout lòt moun yo tou ki rann nou sèvis sa a. Anfèt, jan m t ap di an, m twouve ke li vrèman grav ke n ap viv sou yon zile e pa gen yon lekòl natasyon. Pa gen yon lekòl natasyon isi. E Jòch, pou l te aprann naje, se menm jan avè m, dayè, paske m pran anpil kout baton. M pran anpil kout baton pou m te kapab aprann naje, paske paran yo, le pli souvan, e pa pè ke pou pa mouri, yo konn di yo p ap kite pitit yo ale nan lanmè. Mwen menm, m te fè anpil jefò pou sa, e pran baton sou baton, jiskaske m te rive kapab konn naje. Se menm sitiyasyon, se menm ka de figi lan pou Lòt nimewo telefòn nan, y ap ba nou l pou nou silvouplè. M kwè se, m pa vle. M fè 17 èdtan ap naje, ap naje ansanm avè yo san ke m pa kenbe anyen. San ke w pa kenbe anyen. Wi, senpleman yo nan senti m, se ale m. Ok. Ok, vwala. Dezole, Teresa Joseph, li pa fasil pou mwen, nan pozisyon m ye a, pou mwen ta ban nou nimewo telefòn yo, pou m ta epengle li. Yon ti jan difisil pou mwen, m espere ke n ap eseye konprann sa. Ok? Donk, Josh, wi, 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 li kole, nou konprann sa, men se pa fòt nou, paske se pa fòt nou, piske nou fè tout sa k depann de nou pou koneksyon an te kapab. Ok. Antouka, gen yon moun ki, bon, se pa fòt nou, se pa fòt nou si live lan plede kole. Ke si kapitèn bato pa mouri li pase pou sa epi kondane pou responsab vwayaj ak yon bato san. Ok, gen moun ki di ke flyboat lan pat gen sovtaj, pa pat gen, pa menm te gen yon sèl grenn sovtaj. Ditou, pa gen menm. Pa gen menm. Pa gen non plis, menm ofri yo pa ofri nou, si te gen m panse yo t ap ofri nou kanmenm. Bon, se grav, yon flyboat ki vwayaje san ke li pa ofri moun yo sovtaj. M kapab di trè, trè, trè byen konprann sitiyasyon sa yo. Men, paralèlman, nou genyen yon sitwayen ke nou te pale avè l maten. N ap tann, n ap tann pou nou wè. Ok, vwala, nou retounen. Ok. Gen yon moun ki fè yon kòmantè. Ok, Lindor, Galael, Jenè. Ok. Enteresan. Anfèt, mesye ke n ap gade a kepi a, se li menm ki papa ti bebe gason. Se yon ti bebe gason ki gen 3 zan. 3 zan. E se frè w? Se bofi w? Ok, se li menm ki t al chèche pitit lan. Donk, vwala. E se gras ak li menm, pitit lan, tout manèv li, ki pitit lan, li menm li rive sove. E bon, m panse ke nou p ap ka vrèman kenbe Jòj twòp. E li bay tout, li bay kowòdone li, li bay nimewo telefòn li, li bay non l konplètman. E m panse n ap kapab. Plis nimewo ki plis fonksyone pi souvan, lè nimewo mwen te pou te bay lè li te ka. Ok, bon, m panse ke. M panse ke li ban nou tout detay yo, li ban nou nimewo telefòn e ke nou kapab kontakte l si n ap fè de jès pou nou fè li a Jòch. Jòch ki nan sove 3 moun, pandan l ap sove 3 moun yo. 3 nimewo pou te bay yo. Bon, m pa konnen, se nou menm. 47 la. Ba yo dènyè nimewo sa. Nimewo sa gen ni Facebook. Ok, gon lòt nimewo telefòn n ap bay. Ok, ki lòt nimewo n ap bay la? Se 47. Talè wi. Ok, ou ka bay li pou li? Wè. 47 20 07 43. W ap repran paske ou bay 47 20 05 05 43. 05 43. 43. Ok. Sa se yon lòt nimewo ke twòp bri. Ok, sa se yon lòt nimewo ke nou kapab kontakte Josh sou li, Josh Casimir, e se 47 20 05 43. Donk nou konnen Josh, li pèdi anpil enèji, e se letan pou l ta al rekipere l. Yè lè konsa, Josh te nan fon lanmè, ap navige ak 3 moun. Wi, lè konsa m gentan koule. Flybot la te gentan koule. Pi bonè toujou, pi bonè toujou. Vwala. Kilè li la? Li te gentan koule. Kounye a la, li anviwon 6 è, 6 è prèske 7 è. Donk vwala, li flybot lan te 5 è 30. 5 è 30. 35. 35. 5 è 35. 5 è 35, flybot lan koule. E vwala, m panse lè sa li te gentan nan mitan lanmè. Sa vle di se yon jenn gason ki pèdi anpil enèji. E Josh Casimir, se li menm ki avèk nou la. Nou pral kite Josh ale, pandan ke nou pral fè yon ti vizit nan sal dirjans lan. Paske genyen pami, m kapab di pami moun ki rive an dènye yo, e gen 2 ladan yo, yon fi ak yon gason. Gen youn ki mouri, epi gason an, fi an mouri, gason an li menm li ankò an vi, li nan sal dirjans lan. O total se 12 moun pou kounya ki yo menm refè sirfas aprè katastwòf.